Salut, bonswa, byenveni sou chanèl It Lakay It la. Jodi a mwen vin ak yon ti videyo pou nou, m panse ki pa twò long e ki pa twò kout. Se yon videyo kote nou pral renmen anpil e anpil nan nou te bezwen konnen de ki meyè fason l fonksyone, de ki pa meyè fason l pa fonksyone. So, si w deja renmen ide a, se pa bliye abòne avèk chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an e bay videyo a yon like, se yon fason pou pa rate okenn videyo ke n ap poste yo. Pou nou kòmanse ak videyo a, nou pa fè videyo a twò long, nou pral kòmanse esplike w kijan de sa ke nou pral nesesè a. Ebyen jodi a se yon videyo kote w kapab fè lajan sou avèk yon aplikasyon ki rele Clip Claps. Ebyen aplikasyon sa pèmèt ou fè lajan met nan pòch ou spesifikman si ou menm ou byen fokis ladan l, ou kapab fè menm a 10 dola chak jou. Sa pral depan de jan ou menm ou itilize l la. Pou n kòmanse avèk videyo a, nou pa fè videyo a twò long, n ap jis ale sou Play Store pou n al telechaje aplikasyon an. Ok, pa bliye aplikasyon sa la gratis nan Play Store. Men m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou, se yon fason lè nou download li, pou nou ka jwenn 1 dola sou li gratis. Ok, n ap prale la, n ap make Clip Claps. Ok, Clip Claps. Ok, mwen menm ke m te gentan gen deja, so mwen pa bezwen al telechaje l ankò, but l ap ba w la kote ki di ouvri an, ou menm si w poko te gen sou telefòn ou enstale, w ap jis ba l e telechaje. Men kòm mwen menm m gentan gen l, m ap ba l ouvri. E Ok, spesifikman, lè l fenk kreye, lè aplikasyon an fenk louvri nan men w, l ap prezante konsa ba w. So, li p ap prezante okenn lòt fason plis ke konsa. Men w ap gade kote ki gen ba, ki gen 1 dola, 1.94 santim nan, li p ap montre l konsa. Sa fè ke sa, e sa fè l pa montre konsa. Nòmalman, kou montre premye sa l ap ba w ap ba w 60 pwen. Sa pral depan tou nan kèl peyi ke w ye a ka ba w 50 pwen, ok. E mwen menm la ke l ban m, e te, lè m te fèk ouvri l, li te ban m 60 pwen avèk 1 dola. So, e 1 dola sa rete, m gen kèt, m pa janm travay sou li, sa fè m pa janm travay sou li, so m pa gen tan pou li, so. Men ou menm si w gen tan, m panse ke w ka defann ou, nan yon jou sèlman ou ka fè 10 dola. Ebyen pou w ka fè kòb avèk aplikasyon sa, sa w fè? W ap ennik ap gade e videyo, tankou ti videyo funny sa yo, tout w ap gade yo. Epi la ou wè la, minit sa k ap konte an jòn nan la, lè l rive la, w ap wè gentan plen yon etap, sa vle di ke gentan plen yon kòf. Ok, yon kòf, lè l rive la, li fini lòt kòf la, li plen, li ap vin plen kòf la, nimewo 1 la. Nou kite l mache, pa egzanp, pou nou ka montre w de sa n ap pale w la. Ok, kite l mache. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn tout dènye videyo ke n ap poste yo. Ok, kite l mache. Ok, jan nou wè n ap gade la, toutan n ap gade videyo n ap fè kòb. Toutan n ap gade videyo n ap fè kòb. Ok, la, n ap wè yon kòf gentan plen. So, se sa ki pèmèt ke la nou gentan gen yon kòf gentan plen. Pa egzanp, e n ap al gade la pou nou wè. N ap wè konbyen lajan m gen la. Si pa egzanp m ta anvi jwe, n ap wè la se m ouvè la m ka pran pwen yo. Sa vle di ke m pran, m ouvè kòf yo, sa vle di si m ale la, donk li di ready. Ok, alright. Sa vle di ke m ap ka pran e kòf yo, m ap ouvè kòf la. So pou m ka pran lajan ke m gen. Se pwen sa yo ke m fè a, sa vle di ke monnen sa yo, e yo pral fè yo transfòme an dola. So, pa egzanp ke tout w ap gade videyo, li vin pèmèt ou fè plis kòb, plis tan. Plis tan ou fè w ap gade videyo, e plis tan tou ou fè plis kòb. So, si pa egzanp ke m fè yon jounen, a di m fè kòmanse de a 6 è pou se k ap gade videyo, la m sipoze fè yon sèten de 5 dola, 8 dola, sa pral depan. Gen moun ki pa twò fokis, paske gen moun ki pa pral pran tan imajine pou y ap gade. So, la m fè yon sèten de dola, de pwen la. Pwen sa yo kounye a la m pral voye yo la, fè l vin soti 3, 4000 pwen, ok. Pa egzanp, m pral ouvè sa anvan, fè soti 4000 pwen. Ok, n ap gade, tout w ap bay. Tout w ap bay. Ok. Ok, la m gentan ouvè youn. La m gentan nan 3602 pwen. So, la si w vle m ay jwe pou yo ka ban m lòt yo. Men m poko ap dekouvri sa non, paske m poko te vle dekouvri. La spesifikman ke la m gentan kontwole, m gentan gen santim la. M gentan gen pwen la pou m gen 3 santim. M gentan gen pwen la pou m gen 3 santim. Lò, so, m bezwen pou m gen 7 santim la pou m soti la 2 dola la. Men tankou la ke la p ap difisil pou m fè l. Li p ap difisil pou m fè l. Men m gen pwen la pou m fè santim yo. So, toutan m ap gade videyo, m ap fè kòb. Sa pral plen ankò. N ap kite l plen pou n ka montre w. Ok. So li plen. Ok. M renmen konsa, lè y ap plen konsa, li pi bon ke w ap fè kòb. W ap ale la kote ki di me. La li pèmèt ou ke ou ka upload videyo sou li, spesifikman videyo pa w ke w kreye. Pa egzanp, ke la kote ki di my upload. Ok. Pa egzanp, nou pral gade si nou vle, nou ka upload yon videyo. N ap gade ki videyo ke m upload deja. Sa gen 421 views. E sa gen 534 views. Ok, la m gen sèten de 83 moun ki like mwen. Sa gen 94, sa m gen sèten de 89 pwen. M gen sèten de 88 pwen la sa tou, ok. La si m vle upload ankò, m ap ba l kote ki di upload video. Upload from gallery. Ok, la m pral chwazi youn, pa egzanp, si m vle upload. Pa egzanp, m pa gen sa m al mete ankò paske m te gentan mete, ok, gen m pa t prepare videyo pou m mete. Pa bliye, aplikasyon sa, ou fè videyo, pou upload videyo, se li fò videyo a yon sèten de 60 segonn ou 30 segonn minimòm, ok. La m pa pou upload videyo ankò paske m pa gen, se jis m ap montre nou kijan ke pou nou fè l. Men pou fè lajan sa, pou pran lajan sa, lè w bezwen pran l, n ap fè yon lòt videyo pou n ka montre w kijan ke pou kreye yon kont PayPal. Pou pran lajan sa, fò ke w gen yon kont PayPal espesifikman pou ka pran lajan sa. Ebyen, reyèlman, ebyen, reyalite a, nou te vin pote videyo an pou ou, pou nou montre w kijan ke aplikasyon sa li menm li fonksyone, kijan pou te telechaje l. Ebyen, m panse ke ou deja konnen tout enfòmasyon de li, tout meyè fason tou ou ka kòmanse gade videyo pou fè lajan. Ebyen, tout w ap fè l, kontwole, prepare pwen ou, epi m ap vin ak yon dezyèm videyo pou ou, pou m ka montre w kijan ke pou kreye yon kont PayPal sou fason pou transfòme lajan ou fè sou li. Rapid vit, mèsi dèske w te pran tan pou t ap gade videyo a. Pa bliye, pataje l, fè plis moun ka wè l, sou fason pou nou ka travay plis pou ou. Bye bye tout moun, m ale, n ap wè sou yon lòt videyo ankò, sou menm chanèl sa ki se Ig Lakay Ig.